Big Promo, Junior LTE Robensky, big up, big up, ki te kòmante nan dènye videyo nou te lage a baz. Yo, m apresye sa anpil ti mesye pou tout pataj nou toujou fè nan tout gwoup WhatsApp, Facebook, Instagram. Byen rapid nan videyo sa jodi an la m pral ba w kèk bèl grenn SMS pou voye bay yon ti fanm w ap pale ansanm avè l dans la soirée, man. Se yon bagay konsa l ye ti mesye, n konnen depi w ap swiv King Love, man, n ap fè tout sa k depann de nou pou n pote videyo mande yo pou ou. Pa gen dout nan sa frè m, te gen plizyè nèg ki te mande n videyo sou sa nou vin avè l jodi a. E ou menm ki gen kesyon se kontinye poze nan kòmantè yo m ap vin ak videyo pou ou baz. Si n gen bagay sekrè man se Instagram li ye epi ann ale byen rapid ti mesye. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la man. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo man. Ou fè l? Ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok, ann avanse. Avan tou ti mesye, lòske w an kominikasyon avèk yon ti fanm, swa ke ti fanm sa w gentan renmen ansanm avè l deja oubyen w poko renmen ansanm avè l, premye bagay ki enpòtan pou konnen se ke ou pa sipoze pè fanm nan man, yeah. Fòk ou pa gon presantiman pou pè di l yon seri de bagay pou l pa deranje. Yow, ou ka toujou di fanm nan nenpòt bagay li ye a, si l deranje ou ka just di l, bon ou pat konn si sa ap deranje l epi ou poze w ret nan ou menm epi si son jwèt ou fè avè l li pa renmen w ka di a m panse w te konn jwe wi bagay sa yo epi w poze w fè silans men m garanti w ti fanm sa l ap rantre nan li menm l ap wè kèt sa w di yo yo pa ka deranje l vrèman yo pa reprezante anyen vre frè m fòk ou pa pè medam yo man yeah so kòm etan mal alfa w pa sipoze pè fanm dezyèm bagay pou konnen ki enpòtan baz fò w ka mezire nan ki degre ke fanm nan li menm li abitye ansanm avè w. Otan de fwa ke fanm nan ap abitye ansanm avè w, se otan de fwa ke w ap bat pou w di l yon seri de bagay nan sans ke w se yon moun ki alèz ansanm avè l tou. Fò w pa pè di l sa k nan lespri w, pa pè di l sa w anvi di l la. Sa w santi ki nesesè pou w di l la, sa w vle a, di l li man. W ap sezi wè kòman medam yo ap tonbe pou ou rapid avèk nenpòt pawòl, nenpòt SMS ou ekri yo a, man. Yeah, pandan ke w ap mezire degre dabitid ou ansanm a fanm nan, man, ou just ap eseye gade ki bagay li renmen, ki bagay li pa renmen. Èske l se yon fanm ki renmen nèg ki cho anpil, nèg ki dirèk anpil, oubyen èske l se yon fanm ki just renmen nèg ki pasif, man? Yeah, sa yo, yo enpòtan anpil. Yn fwa ke w fin jere 2 bagay sa yo m di w la, man, ou ka voye mesaj la bay fanm nan alèz kòm etan yon fanm ki toujou cool nan pale ansanm avè w, konprann, ou wè k merite mesaj la, ou ka just di l. Si jodi an ta dènye jou ke m gen pou m pase nan vi m, m pa gen anyen m t ap regrèt, koz ou se dènye moun ke m pale, bro. Ou pa bezwen mande m poukisa, koz m espere yon jou tankou jodi an, m ap jwenn posiblite pou m fè w santi tout sa k ap degaje nan venn mwen pou ou, bè. Byen dodo trezò. Tchòw, m pap ba w manti baz. Ou wè nan pawòl sa w di a menn, sa ki plis enpòtan an baz se pawòl biza sa ke w di a lòske w di fanm nan si jodi an ta dènye jou w ap pase nan vi w, ou pa gen anyen w t ap regrèt menn. Jan de bagay sa yo m pap ba w manti yo sedwizan anpil, yow, yo krake may fanm nan anpil, yo detounen may fanm nan pou l tonbe pou ou frè m. M pap ba w manti baz an 2024 medam yo pa ka reziste avèk pawòl biza yo menn. Dezyèm SMS ou ka voye bay fanm nan ou ka just di l yon bagay konsa. Chak lè m pral dòmi, pi bèl plezi m se admire w nan bèl ti foto w te voye pou mwen yo. Malgre m pa fin twò renmen sa non, koz ti pati m toujou kanpe e menm fè m vle pouse zèl pou m vin jwenn ou. Tèlman misye damou wi bè. Anyway, bòn nwi love. Ti mesaj sa w ap voye l bay yon fanm ou abitye pale ansanm avè l ou gen bon de twa tan depi w ap pale avè l, s on fanm ki byen alèz ansanm avè w, baz, w ap sezi wè si w s on nèg ki pa pè fanm, fanm nan konnen w pa pè l ou s on nèg ki pa nan jwe a fanm, ou s on nèg ki pa nan vin fè bèk atè devan fanm, m pap ba w manti baz, fanm sa pap gen ni 2 ni 3 chwa ke tonbe pou ou menn, s on bagay konsa l ye baz, nou konn sa l ye deja ti mesye, depi w wè King Love ba w yon bagay menn se bon lò a li ye pa gen dout nan sa menn, si n vle lòt plis bèl mesaj pou voye bay yon ti fanm dans la soirée toujou menn, ou pap jwenn yo lòt kote ke nan liv sa w ap gade a la ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa menn. Se pou sa liv la egziste baz. Si ou s on nèg ki swete met may sou ou, met konesans sou ou pou pa pase pou egare devan fanm menn m pap ba w manti, anndan liv sa w ap jwenn bagay yo agogo frè m. Se just kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la pou ka al achte liv la byen rapid. M ap jere w alèz alèz. Si ke ou menm ou gen PayPal oubyen kat de kredi menn, ou mèt klike sou lyen sa w ap gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a, epi l ap mennen w dirèkteman sou sit la pou al achte liv la rapid rapid menn. Tout bagay yo se real yo ye, pa gen fake menn. Epi n ap di w a la pwochèn. Yeah.